Kòman nou ye tout fanatik mwen yo, m espere ke ou anfòm. Jodi a, mwen vin pale avèk ou de antreprenerya, ki vle di, m vin pale avèk ou de ou menm ki pap antreprann yon aktivite, se avèk ou mwen vin pale. Ki vle di, ou menm ki pa gen yon bagay ke w ap fè, ki ap antre menm yon reyais, menm yon dola, se avèk ou mwen vin pale. M vin ba w 3 ide biznis. Gade videyo a jiska lafen. An pasan, kisa ki yon biznis? Yon biznis, se yon echanj, ok? Se yon echanj ki fèt. Egzanp, si tout fwa ke mwen nan nesesite pou po sa, sa vle di, mwen gen yon kote ke m al travay lòske mwen rive, men kote sa a gen move dlo. Ebyen mwen ta renmen lòske m ap sot lakay mwen pou m ale avèk yon ti po dlo. Epi etandone ke mwen jwenn yon moun ki di m, a, po sa a, ok, li trè bon wi, li kenbe dlo yo fre. Ebyen kisa m fè? Mwen menm, m pral travay lwen e nan pozisyon kote ke m pral travay la, mwen jwenn dlo a, men dlo a pa bon. Ebyen mwen dwe achte po sa a. Po sa a, lòske m fin pran po sa a nan men moun nan, kisa m fè? Mwen ba moun nan kòb ke po sa vo a, mwen met dlo ladan, li itil mwen. Pou m pa bwè move dlo. Ebyen se sa ki biznis lan, sa vle di ou gen yon echanj ke ou fè. Yon moun ki nan nesesite, ebyen ou menm ki pot solisyon an, sa w fè, ebyen an retou moun nan peye w pou sa. Ebyen se rezon sa ki fè ke mwen vin ba w 3 ide sa yo. Premye ide ke m ap ba ou se yon pat. Sa vle di tout moun ki la k ap gade videyo sa, yo konn bwose. Tande byen wi, tout moun k ap gade videyo sa, ou konn bwose. Men, lè w konn bwose a, etandone ke gen moun ou konn tande k ap plenyen, dan yo fè yo mal, ou dimwens gen de moun pandansetan ke y ap pale ansanm avèk moun, odè, sa vle di yo gen yon sant ki soti nan bouch yo. Nou pa bezwen etone de sa ke m pral di a. Ok? Sa ka rive se yon moun k ap gade m nan, li gen pwoblèm nan. Ebyen, ou konnen gen yon moun ki genyen dan fè mal, ki gen movèz odè, kisa w fè? Ou chache yon pat ki pou rezoud pwoblèm moun sa a. Egzanp pat sa ki rele Atomy. M panse anpil nan nou menm k ap gade videyo sa, se yon pat ki trete anpil maladi. Li trete ou menm ki genyen dan fè mal, ou menm ki konn genyen pa egzanp lòske w ap bwose, jansiv ou konn senyen, sa ede w. Ou menm ki konn bwose avèk kèk pat, lòske ou bwose ak pat la, diran yon dezèdtan ou santi ke bouch ou, ou konprann, gen yon lòt fason ke bouch ou ye. Ebyen pat sa li trete bouch ou swa, sa vle di bouch ou gen yon sant ki santi bon e anplis tou ki fre. Pat sa ede w, ou menm ki gen enfeksyon tou. Ou pran nenpòt fi ki gen enfeksyon swa vajinal kèlkonk, ti pat sa w ap wè ni pran yon ti kal nan pat sa, ou mete l nan dlo ou pral fè twalèt ou a, l ap ede w tou. Ou menm ki gen yon blesi, sa vle di pat sa li gen yon pakèt pwoblèm li rezoud. Ou menm ki gen yon moun bò lakay ou a ki gen de jan de pwoblèm sa yo, ebyen w ap jis rantre an kontak avèk mwen, ou di mwen si yon moun pa bò lakay ou a ki genyen yo, achte l. Pou antre an kontak avèk mwen, ou p ap peye yon goud. Pran kontak mwen, m ap enskri w sou sit la gratis. W ap achte pat la, an gwo, w ap vann li, w ap detaye l pou vann li. Avanyè, mwen jwenn avèk yon zanmi, Mwen ofri zanmi an pat sa. Zanmi an di m, konbyen pat la? Mwen di, 50 reyais. Zanmi an di, o, 50 reyais, nan blag ou ye? Mwen di, non, reyèlman, 50 reyais ke mwen vann inite a. Li di m, ebyen, epoutan, nan konpayi kote m ye a, m achte l 90 reyais wi. M di, mwen menm se 50 reyais ke m vann li. Sa k fè sa, ou konnen? M achte l nan konpayi an, ebyen, si tout fwa ke mwen fè yon 10, 15 reyais sou li, sa pa p soti anyen sou mwen. Ebyen, mwen vann pat mwen an pi rapid. Se pou rezon sa ou menm ou kapab jis kòmanse yon biznis a pat sa a, ou menm k ap gade videyo sa. Nenpòt kote ke ou ye nan mond lan, ke w ap gade videyo sa, ou ka kòmanse yon biznis a pat sa pou peye dlo, pou peye kouran, pou peye jis bil entènèt ou, pou peye jis kay ou, ou ka kòmanse ak pat sa. Dezyèm tip ide biznis ke m pral kapab jis arive pataje avèk ou, Se kèlke moun ki pa gen sa k rele se kapasite pou l kenbe. Vire ki tounen ou tande moun sa l bliye. Pafwa moun nan konn mete yon lajan yon kote. Egzanp, moun nan ap plenyen wi, entèl vole lajan l, li pa wè lajan l. Sa k fè sa? Li bliye. Kèk kote nan kay la, li lage lajan, apre sa l ap chache l, li di wi, e moun ki pran l. Ebyen, pwodui sa a li pou ou. Ou menm k ap gade beta 7 sa a, ou menm ki nan Brezil, bon m pa konnen si tout fwa ke ou menm ki nan lòt peyi, ou kapab jis arive jwenn pwodui sa a. Ou menm ki Brezil, ou renmen bliye, vin achte pwodui sa a. Ekri m kounya la m ap enskri w gratis, ou p ap peye m yon goud. Pou enskri sou platfòm nan, kote ke w ap kapab achte pwodui sa yo an gwo pou vann bò lakay ou. Ou kapab jis arive envesti yon 100 reyal, yon 200 reyal, yon 300 reyal, selon kantite kòb ke ou genyen an, pou kòmanse yon ti biznis. Anpil moun gen pwoblèm sa a. Ebyen, kòmanse yon aktivite. Brèf, ebyen, twazyèm ide biznis, se moun k ap travay di. Moun zo yo, vye ki toujou tande zo yo klòtòk, klòtòk, zo yo fè yo mal. Moun nan chita tande fè kolò, anmwe, zo m ap fè m mal. Ebyen, pwodui sa a l ap bon pou ou, ou menm ki Brezil sitou. Se pa pou di se yon konprime kote ki pral fè efè segondè. Non, se son de pwodui natirèl e ki nòmal, ki p ap fè okenn efè. Ou ka kòmanse, ou menm ki bò lakay ou tande ke anpil moun ap plen zo fè mal, depi ke moun ap chita ou tande klòtòk klòtòk tout zo nan kò l ap ka, ou konprann, ap vle kase. Ebyen, pwodui sa l ap ede moun nan. Mwen ba w 3 ide biznis. Men ni, 3 ide biznis. Si tout fwa ke ou pa gen yon bagay w ap antreprann, se pa mwen menm. M ap ba w plis ide biznis ankò nan pwochèn lòt videyo. Ou gon sèl bagay pou fè. Si w renmen deja konteni sa yo m ap pataje sou chanèl la, like videyo a, pataje l ak yon lòt moun, ebyen kite kòmantè pou di m kòman ou te santi w nan videyo sa. Pa bliye mwen deja di w, si w p ap antreprann yon aktivite, ekri nou, n ap kapab ba w ide kisa ou dwe fè e kòman ou bezwen pou fè l. Lè sa, l ap ede w, menm si se dlo, menm si se kouran, l ap peye. Se mwen vle, si tout fwa ke mwen menm mwen kapab faktire 100 reyal, 200 reyal, 300 reyal gras a entènèt, ebyen ou menm tou, m ka montre w chemen an. Ou bezwen yon moun ki pou ede w. M espere ke videyo sa te itil ou. A la pwochèn pou yon lòt kontni.